2024 e li jwenn anviwon 50 manda damne. E sa ki etone komisè polis la, Bellamy, se ke li menm ki ta dwe gen manda sa yo pou l egzekite, e li poze kesyon sa, kòman fè se Jerry Leconte ki gen anviwon 50 manda damne nan men l, nan machin li. Donk, e mwen la pou mwen reklame jistis pou Richecard Crib. Ki pwoblèm yo te genyen? Bon, selon sa Jerry di lan anpil mesaj vokal li lage, li di ke li repwoche misye paske li t ap voye mesaj bay yon jounalis, kòman misye rele ankò? Ki sou rezo yo? Tele. TT. TT, ah, ok. Vwala, li di ke li kondane misye paske misye t ap bay TT enfòmasyon. Pou sa l touye l la? Wi. Misye di li klè, nan yon seri de voice, pa gen moun ki ka arete l a Petit Goâve. E vrèman, n ap gade pou n wè ke anpil gwo biznisman, biznis anba a, yo sere Jerry Leconte, anpil moun ki nan lajistis Tigwav la, yo sere Jerry Leconte. Donk, nou, li di nou l ap travay tou pou DDO. E li wè yon kat, ministè de Lenteryè, li se chaje dafè pou la rejyon dè Palm. Donk, li genyen, anfèt, pouvwa pou li fè sa l vle nan Tigwav. Donk, e misye tiye anpil jèn Tigwav. Donk, mwen la pou mwen mande jistis, non sèlman pou Ricardo, Richecard Crib. Kijan l te fè konnen l t ap voye mesaj ba Theriel? Sa yon kesyon ke m panse ke nou te ka poze l, paske m pa konnen. Se sa li akize li. Èske l gen yon prèv? E Theriel Thelus, genlè te gen enfòmasyon an, li demanti sa. Donk, misye asasine li le 25 desanm e misye mouri 30 desanm. So, antèman an fèt le 8 janvye e se gras avèk vijilans anpil moun ki te ansanm avèk nou ki fè ke yo te fè tantativ pou yo te vòlè e pou yo te pran kò misye. Donk, nan wout pou nou al antere l, ebyen, si pa t gen moun la, nou gen enpresyon ke ti pote nou sekou, misye t ap anlve kadav la. Men, san jij de pè pa fè konsta, nou leve kadav la. Non, non, li pa mouri sou plas. Li pa mouri sou plas. Li mouri lopital, m sonje. Li te ale lopital, li te bòn fen, aprè li te ale lopital, li te ale yon lòt lopital, li mouri la. Kote l resevwa bal sa yo? E li resevwa bal nan ponyèt li e gen yon bal ki touche poumon l. Ok, antouka, mesaj lan pase. E m swete ke, anfèt, dcpj a CSPJ voye yon zye sou Tigwav, paske Jerry Leconte tiye anpil, anpil jèn gason Tigwav, e misye di nenpòt moun ki kanpe anfas li, yo prèske pou yo mouri tou. Donk, gen anpil moun ki te vin nan antèman an. M tande yon voice tou avèk vwa misye k ap di ke l ka transfòme Tigwav tou, li ka mande Barbecue, Barbecue, vwala. Donk, bakòp, ou konprann? Li ka fè Tigwav vini tankou Pòtoprens. Donk, il est tout puissant sur konplisite anpil gwo moun nan lajistis la, anpil gwo biznisman nan komin nan. Donk, m panse ke sa a, li konsène Leta ayisyen e gen yon bagay pou yo fè nan sa. Dakò. Mèsi anpil, frè. Mèsi anpil, frè. Bon lajounen.